Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Sou videyo sa a, jodi an nou pral konn kòman ke nou kapab set up OBS pou ke nou kapab ale an dirèk sou Facebook and YouTube. Rete branche e n ap vin avèk plis presizyon sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Wi, nou retounen sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Avan ke nou kòmanse avèk demonstrasyon an, il faut ke n al download OBS. Kisa OBS la ye? OBS se Open Broadcast Software. Cela veut dire ke se yon pwogram ki gratis e nou jwenn li pou Mac, nou jwenn li pou Windows avèk Linux. Ann ale dirèkteman pou n al download OBS. Ok, sa se paj OBS la. E m te gen dwa tou download li. Men mwen menm, m te gentan e download li deja sou computer. Ann al ouvri OBS. N ap tann OBS ouvri, sonje, OBS sa free. Wi, se paj OBS nou an. Ann al nan setting. Nou wè e sou bò goch nou an, e nou gen stream, nou gen output, nou gen audio and video. An nou al kòmanse avèk videyo an. Sonje, depi ke nou panse a fè yon retransmisyon live sou Facebook and YouTube, il faut que nou panse avèk audio e videyo. Ann ale. La, nan pati sa, nou wè ke nou gen base resolution nou an, e nou gen output resolution. Ok, sonje nan OBS ou kapab streaming, ou kapab fè recording tou. Men nou menm, puiske n ap fè streaming, il faut que n al konfigire output videyo nou an avèk, ok, avèk 1280 by 7, 1280 by 720. Ok, si ke nou t ap fè yon recording sou computer nou an, e nou te gen dwa chwazi 1920 by 1080. Bon, puiske mwen menm se sa ke m ap fè sou computer a, m kite l avèk sa pou m kapab jwenn yon pi bèl rezolisyon pou lè ke m pral fè editing mwen. E n ap toujou kite l avèk frame par seconde lan. Kounye a, nou pral nan output. Lè ke nou rive nan paj sa, nou wè ke nou gen apeprè 4 link la. But nan paj sa, se 3 sa yo ke nou menm nou pral itilize, ki vrèman enpòtan. Ok, e lè ke nou rive la nan encoder X264 a, n ap kite l konsa. Paske video card ke n ap itilize ki sou computer a, a tout an mikropwosesè a, e li kapab mache avèk li. Pa kont, si toutfwa ke nou te gen yon hardware encoder, e nou te gen dwa itilize sa, or software encoder, ke nou te gen dwa pran link sa tou. An nou kite l avèk default lan. E sonje, depi ke n ap fè yon retransmisyon live, ou di mwens nenpòt videyo ke n ap retransmèt sou Facebook ou di mwens YouTube, output nou, output rezolisyon an sipoze 1280 by 720. La, CBR Constant Bit Rate, depi ke nou wè l, il faut que nou toujou panse avèk vitès entènèt nou an. Cela veut dire que, e si toutfwa ke nou gen yon bon vitès entènèt, e la, nou ta sipoze kite li avèk 4000 lan. Men, vitès nòmal ke yo mande a se 2500. Bon, mwen menm, m gen yon bon vitès entènèt lakay mwen, mwen itilize 4000 lan. E now, nou pral tonbe nan recording. Nan recording nan, se sa ke m te gen dwa pran mwen menm ki te ka, ki vrèman enpòtan pou mwen. Se ki kote ke ou pral save videyo la. Men, e konsa tou ke m te gen dwa itilize yon external hard disk drive nan path la, ou gen dwa ale pou ou kapab ba li yon path egzakteman sou desktop computer a. E mwen menm, jan ke m fè l la la, ou wè li, path mwen an, se OBS file, ki kote ke m jwenn li, m jwenn li sou desktop computer m nan. E la, se yon bagay ki vrèman enpòtan. Tout videyo ke w ap record, cela veut dire ke ou pral travay li, ou pral fè editing li. E nenpòt videyo editing ke w ap itilize a, fòma ki pi fasil pou ou an, se MP4 la. E vitès videyo bitrate lan tou, li ta sipoze 3500. E sonje, la nou tonbe nan output lan toujou, ki se Facebook, YouTube or nenpòt lòt sèvis ke OBS ba ou an. N ap toujou kite l a 1280 by 720. An nou gade si ke pa gen lòt. Lòt ki gen yo, ok, se audio, an nou kite l konsa. Nou kite l konsa. La, nou pral monte, nou pral tonbe nan audio. Ok, audio bitrate lan, li ta sipoze 128. Sa se limit lan. Sa se a vitès ke kòmanse a. An nou di sa se bitrate li a. Apre sa, rès yo, ou mèt kite l konsa. Si toutfwa ke gen yon lòt konfigirasyon ke w t ap fè, ou te gen dwa ale, ou toujou fè l. An nou tonbe nan audio. Ok, nan pati sa, se yon pati ki vrèman enpòtan. E la, nan audio, piske mwen m ap itilize microphone ki sou computer m nan, m ka kite l avèk 44.1 an. E si toutfwa ke m te gen yon lòt videyo, an nou di yon lòt kamera ke m te enstale sou computer, oubyen se yon lòt sous ke m t ap pran atravè yon mixer, pa egzanp, m te gen dwa pran a 48 la. Men sa, piske son an se sou computer a ke m pran l, m kite l a 44 la, epi tou channel la dwe stereo. E built-in microphone, built-in microphone. Kounye a se yon sèl la, si ke nou ale, n ap pran yon sèl la, e, oh, m bliye. Wi, sa se te audio input. Sa se te audio input, ou kapab retire l, e la, ou sipoze rete avèk yon sèl. Se sèlman sa ke ou kapab itilize. An nou retounen sou audio an. La mentnan, ou wè se sèlman audio sa k ap itilize. E ou te gen dwa mete otan de audio ke ou vle. Il suffit ke ou konnen nan ki sous ke w ap itilize li. E nou nan dènye pati an. Kounye a, nou nan dènye pati an. Ann al nan setting. Wi, e kounye a, nou pral nan stream. Men, sonje, se pa sa ki vrèman enpòtan pou nou jodi a. E paj sa ke mwen ouvri an, se pou yon lòt videyo ke m genyen ke pou m prezante nou, kote ke nou pral set up OBS pou ke li kapab fè retransmisyon an live an menm tan sou Facebook and YouTube. Paske paj sa se paj tout sèvis ke OBS ba ou an. An nou fè yon ti gade sou konbyen sèvis ke li ba ou. Bon, li ba w yon pakèt sèvis ke mwen menm m pa ka, ke m pa ka kontwole. But, se te la, se la ke videyo pa m nan kanpe pou ou. E nan videyo sa, ou sot aprann kòman ke ou kapab konfigire OBS pou lè ke ou gen ke pou fè yon retransmisyon live sou Facebook avèk YouTube. E mwen te kwè ke ou te vrèman enjoy videyo sa. E rete branche sou chanèl pa w la, chanèl Jan Li Ye, pou pakèt lòt videyo ke m gen ke pou m vini avèk yo pou ou menm, e kote ke ou pral enjoy yo.